Nou te genlè te konprann li te jwèt. Nou wè sa k parèt la? Ou wè nou t ap wont? Nou wè nou t ap wont? Nou wè nou t ap wont? Mwen di mèsi avèk Ekselans lan, avèk tout ekip ki akonpanye l la, e premye fwa nan istwa peyi a la nou jwenn yon minis sante piblik vin la ki pran dosye an men pou al rezoud pwoblèm popilasyon an. Felisitasyon, jenn gason, peyi a bezwen w. M di mèsi anpil pou lopital sa. Paske m te malad anpil, m te gon doulè t ap manje m, m pa t ka mache. Konsa m ap mache. Yè, pitit mwen voye di m al lopital la. M ale yo ban m yon piki, men maten m dwa kanpe m vin nan maten. Dòk la yon lòt timoun pou nou, silvouplè. Wi, bay dòk la yon lòt timoun. Dòk, ban nou Se minis sante a ki la. Mete sa nan bouch ou. Pa. Mesye le minis, E. Tout koulè. Ok. Ou chante? Chante mwen. Mwen sonje chante a. An ba yon gason ditou. Gason. Nivo, si anvan n pa minis, n ka pase inogire l, ekipe l epi pou n bay pèsonèl. Nou pral gade sant ki fonksyonèl la pou n gade ki mank de pèsonèl li genyen epi pou n ka ajoute, paske m akonpanye de direktè depatmantal AI a. E se vre direktè ap vini nan semèn nan pou n kontinye travay pou n gade si swen an nou ka bay li a tou lè nivo. Epi nou tou pwofite gade ki dega Melissa koze, paske nou gen 2 kamyon k ap vini pou n ka ranfloure sa nou te pwize pandan Melissa a. Paske yo di nan sante, pwize nou fon. E nou kreye davans. Nou kreye bonè, se sa n ap vin fè, paske n pa konn kilè ap gon ond twopikal, kilè ap gon lòt ouragan. E materyèl yo ap vini, n ap remèt doktè Casimir yo pou l repozisyone menm jan l te fè. M tou pwofite di misye yon gwo big up, paske mwen wè se premye depatman ki te mache repozisyone ekipman, medikaman pou Melissa. Vwala, e Ekselans, pèmèt ke nou di w, èske ou la tou nan kad reprezantan aktivite gouvènman an, lè n te wè de patnè nan lwès, nan lwès la, pa nan pati de Tigwav? Non, men se yon asanble kolejyal, depi m la se gouvèneman an ki la, e nou jwenn envitasyon an fè samdi, e pou n vin gade ki plenyen anpil jan sitiyasyon an ye bò isi, e nou vin gade pou n wè kijan n te ka alimante sant sante a pou n gade si l te ka mye fonksyone. Paske sante a pa Pòtoprens sèlman, fò nou Wozo, Kora, Ansdèno, Lèziwa. Apre n fini la, nou prale Lèziwa, nou pral gade sou tout zòn Kap Mari, Ansdèno, kijan sitiyasyon an ye. Dènye kote n ap pase se Sentandre. E janvye, se te Kore Sante pa le byè de USAID ki te finanse sèl bayè ke nou te genyen, Sant Sante Léon Kouakou Ann Duclair a. Donk, ou konnen USAID ale. Bon, mwen menm, menm, li fè nou soufri, men m pa twò regrèt. Paske gen anpil dezòd ki te fèt nan bagay la. Gade yon machin yo te dwe ban nou depi 2018, yo ban nou l pandan yo prale a. Donk sa vle di nou wè te gen anpil dezòd. E machin nan donk, li sèvi kòm, li pral sèvi kòm anbilans pou transpòte moun ki malad e menm moun Abriko tou ki vle, depi mete karbiran, yo kapab itilize l. E m di popilasyon an ke nou pa ka ba yo kabiran, sant lan pa ka sipòte yo an kabiran, men depi nou gen chofè ki nome e machin nan nan men yo, y ap met kabiran pou yo kapab fè transpò, mennen moun yo, fanm ansent e nenpòt moun nan kominote a ki malad, pou yo kapab mennen yo lopital. Donk finalman, de mwa davril rive jodi a, m ap eseye rankontre avèk minis la. Finalman, mwen jwenn li, ke mwen l vini jodi a, e se li pral di nou kisa l pral fè, ki devinite sant sante Léon Coicou. Donk, m konnen li prese, li pral jis Iwa, m ap pase l mikwo a pou li kapab salye nou, di li e ki avni sant sante Léon Coicou a. Mèsi monpè, rapidman tout moun yon gwo bonjou. E m kontan lakay nou jodi a. E m akonpanye avèk direktè depatmantal la, ekip la avè m, m avèk direktè vaksinasyon, tout lòt ekip nan depatman. E m gen fiyèl mwen la tou wi, m ka misye pa afiche l non, doktè Waly. E m panse monpè, nou plis prale yon ti jan dirèk oubyen pale de pwojè USAID a ki ale, men fò nou responsabilize nou. E gen sa yo rele souverènte sanitè la fò n kòmanse fè l. E premye bagay m ap voye mo felisitasyon 100 fratri pou ou, sè ke akouchman nou takse l nan tout peyi a 1000 goud, nou jwenn 1500 goud. Sa e felisitasyon sa m p ap manke ba ou l. E m ta swete demen lè nou gen lòt enstitisyon pou n fè, SONI B a transfòme an SONI C pou n gen yon blòk operatwa ki ka desèvi tout popilasyon an. Ou ban m 19 dosye, m di sa devan popilasyon an, anvan 30 novanm nan w ap jwenn dosye sa yo tounen nan men w pou moun yo rekontinye travay. Ou pale m de moun sa yo. Ou pale m de moun sa yo tou ki gen plis de 8 mwa yo pa jwenn anyen. M di w pale avè yo, sa se pou ou, n ap ba yo yon ti prim. Nou p ap peye yo non, paske yo pa gen kontra ankò. N ap voye yon ti prim pou ou pou ba yo. E lòt pwojè m te di w la, m ap tann li, m poko bezwen di l, paske se lè m lanse l pou popilasyon an konnen l. E m panse sou 19 dosye m ba w dwa a 6 ankò. Men ban m plis ti pèsonèl. Pou lopital a 6 dosye ankò fè 25. Ou ka ba Waly lòt 6 dosye yo, ba Kazimi yo. M ba w 6 ankò. N ap ba w 25 anvan 30 novanm nan pou lopital la fonksyone kòmsadwa. Mezanmi nou bat bravo nou mezanmi. Bravo. Men pandan m ap vin la monpè, pandan m ap vin la, yon lòt bagay, sa e mwen k ap fè demann nan wi. Pandan m ap vin la, doktè Benèch wè nati la. Nou ta bezwen ti bout tè, men kado, men lajan pou n achte. Ok, n ap travay pou ou. Mèsi, mèsi ankò a tout moun. E m panse, e lè n pral inogire sant lan, monpè di m li ta swete m toujou la kòm minis. Li ta swete mwen k vin inogire l. Bay, men monpè, fò m di w sa, m di Kazimi, famasi w ap jwenn yon ti bagay pou met ladan l. Paske m gen 2 kamyon k ap antre. Men se pa pou ou sèl non, se pou 4 depatman. Ou konnen lè twou je w fon, fò w kriye davans. Kounye a, nou pa konn kilè kolera ap eklate sou nou. Fò n gen de bagay nou mete la disponib pou lè l eklate. Nou pa konn kilè, nou pa konn kilè n ap pran, nou pa konn kilè n ap pran yon lòt Melissa ankò. Sa vle di, non sèlman fò n ekipe famasi yo, men fò n gen yon ti bagay sere si n gen yon chans. Mèsi bokou. M ale, mèsi wa. Ekselan. Fòk gon moun wi, doktè Sinal, fòk gon moun nan kominote a ki di mèsi. Kiyès k ap pran lapawòl pou di mèsi? Pèp an di klè. N ap tande sa m ap di a? Wi, n ap tande. Lè m t ap travay sou beton an yè. Jodi a fè 3 jou m ap travay sou beton an. Pou wòch la, m te pe tire a yo. Nou te genlè te konprann li te jwèt. Nou wè sa k parèt la? Ou wè nou t ap wont? Nou wè nou t ap wont? Ou wè nou t ap wont? Mwen di mèsi avèk Ekselans lan, avèk tout ekip ki akonpanye l la. E premye fwa nan istwa peyi a la nou jwenn yon minis sante piblik vin la ki pran dosye an men pou al rezoud pwoblèm popilasyon an. Felisitasyon, jèn gason, peyi a bezwen w.